kòmante la, patnè. Men kòmante. Wè, men Miami Boy, li fon fraz nan bèl sijè la, m klase l nan gwo penalite. Li dakò, li dakò, li pa dakò, li kouche bò kote l granmoun. Wè, men menm kote pou m pa ta pale, m pale, m pa benyen di w pou la. Ki gon lo ale madan ladan l. Men sa m di w nan granmoun. Pa di m kilè pou m kòmante ak kilè pou m pa kòmante. W ap pale, e ekip mwen ye, sa k fè m di w sa. Gen nèg ki t ap voye vant li la, m pa t ap okipe l. Men lè w ap pale a yon fanm poutèt fanm nan pa t pale ansanm avè w, ou di yo, ti ale pa ranje kò, pa rele nèg konsa devan fanm. Pa pale a nèg nenpòt jan devan fanm, paske fanm nan li menm sa l ap fè a nan tèt li deja. Pa gen nèg ki ka fòse fanm fè anyen la. Tout sa fanm nan ap fè nan tèt li. Ou pral kraze kè m ankò? Misye pa fè l pou l deranje w men li just mete w sou men w. Li anyen non. Monchè. Mèsi pou èd la. Bat bravo pou Epap. Ok, so, wi, gon moun ki, m te koupe yon moun, m pa. Non, e John yo kap bay nèf chalè. Ok, Marke. Oh wi, Molly, Pidous ensiste pou m mande w kiyès ki te nan relasyon avèk 2 nèg. 2 nèg, 2 zanmi. Best friend, best friend li te. Oh, best friend ki te nan relasyon avèk 2. Pidous stil wi. Sa w te repete a basically, l ap mande kisa m te repete? On zanmi w ki te nan relasyon avèk 2 nèg. Sèl best friend li te gen relasyon a 2 nèg. Li di sa. Best friend. M te tande sa l di paske m tande tout bagay, se yon kasèt mwen ye. M tande sa l di a, l pa t di sa. M te di sa. Mwen menm ki te di sa? Sa l te di, fò w te tande l byen, m tande sa l di. Tande byen, m te di sa. Se konsa zanmi l lan gen 2 nèg, li menm li pa gen. Ok, pale. Oh, li t ap pale de. Tout sa l fè m apiye l. Tout sa l fè m apiye l.